Vani nou ka di kiyès ki pi cho. Vani kiyès ki pi cho? Reponn. Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? E, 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 e. Jodi an nou vini avèk yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi an ki se yon Kesyon ak repons. Wè jan Vani ap ri guys. Antouka timoun jodi an nou vini avèk yon bèl ti videyo. Anvan nou kòmanse videyo an se toujou yon plezi pou nou pou n di w mèsi paske w abòne avèk chanèl lan. Chanèl lan ap grandi timoun, m pap ba nou manti chanèl lan grandi anpil. Mwen vrèman apresye sa. Men chanèl lan grandi se gras a ou menm paske w te abòne ansanm avè nou, pataje videyo nou yo, epi kite yon kòmantè, like, mèsi anpil ankò yn fwa, kontinye, kontinye avèk fanmi an ki se Stan Ivani, nou pwomèt ou pral gen anpil bagay, nap pote yon pakèt bagay pou nou, pa vre Vani? Yes. Avan nou kòmanse guys, map pwofite di ou menm, ou menm kap gade videyo sa la kounya, Abòne a chanèl lan silvouplè ou pap regrèt sa agrandi fanmi an antre nan kay lan pou agrandi fanmi an ou pap regrèt donk bay videyo a yon like abòne epi nap pote anpil lòt ti videyo pou ou nap kòmanse. Kiyès nan nou 2 a ki pi dwòl? Vani kiyès nan nou 2 a ki pi dwòl? Pou mwen menm. Pou mwen menm se Vani. Vani pi dwòl pase m. E pa vre? Wi. Ok, Vani pi dwòl pase m. E timoun Vani pi dwòl pase m. Mwen menm son nèg m pa twò dwòl. Vani pi dwòl. Yes. Dezyèm kesyon an, silvouplè Vani, kisa l ye? Ann di moun yo, ann di moun yo, pase ou menm ki pat konnen Vani dwòl, Vani trè dwòl, ok? Ok, kiyès nan nou 2 a ki plis alè, tankou lè ap soti, lè nap soti ansanm, kiyès ki plis alè? Vani reponn kesyon sa. Reponn kesyon sa. Stan plis alè. Ah! Guys, m pap ba nou manti, mwen menm, depi m tande mwen gen pou m al travay, depi mwen gen yon randevou, mwen toujou bat pou m rive 30 minit avan lè. Vani li menm, nou ka gade l. Makiye, Makiyaj, Vani ap fè yon jounen anvan li fin makiye. M pap ba nou manti timoun, Vani Stan gen sa li menm li kwè ke Stan gen. Pa vre Va? Ok. Ann ale guys, n ap kontinye avèk twazyèm kesyon an. Vani, kisa li ye? Moun yo pral konn yon pakèt bagay de nou. Mezanmi, Sorry si m pral bay yon pakèt verite sou Vani, mwen deja ap alè, Vani pi dwòl pase m. Ok, jiska prezan n ap byen pase. Ok, kiyès ki manje plis? Kiyès ki manje plis? Vani, kiyès ki manje plis? Li fèt vèsi vèsa. Guys, kòmsi mwen ak Vani jan w ap gade an, nou ka wè m kòmsi se yon gwo gason, byen gwo gason anfòm e miskle. E mwen ak Vani kòmsi ou pa pral di konsa Stan, non Stan kouri manje pi plis. Non Vani manje, non. Kòmsi jodi an la n gen dwa chwazi manje oubyen Vani manje. Ou konprann sa m di w lan? Nou pa manje, m te ka di bon moun nan manje, sa manje plis ke lòt. Ou konprann? M pa manje anpil, Vani pa manje anpil tou. Men. Gen yon jou, gen youn ki gen dwa gen plis apeti ke lòt. Jodi a m ka leve, bouch mwen bon, m manje, m manje, m manje, epi an demen si Dye ve se Stan ki leve, li frape anpil. Sa vle di nou egal ego. Ok guys. Twazyèm kesyon an m espere ke nou pral nou konprann li. E ann ale pou katriyèm nan Vani. Moun yo kòmanse pral konn yon pakèt bagay de nou. Nou gen yon pakèt moun ki t ap tann ti kesyon sa yo. Nou vin avè yo pou ou e n ap di w enjoy, enjoy ti videyo sa. Ok. Lòt kesyon an, kiyès ki pi renmen pale anpil? Pale anpil. Vani, kesyon sa, kiyès ki pi renmen pale anpil? Daprè mwen menm, mwen pi renmen pale anpil. Kèlkeswa sa m ap fè a, mwen renmen pale anpil timoun. Si m antre nan yon konvèzasyon avè w, w ap di Stan m ale, m ale, m ale, paske mwen renmen pale anpil, anpil, anpil. Men se pa diskisyon kòmsi joure non, men mwen renmen pale anpil, anpil. Pa vre Vani? Vani se yon moun, li renmen pale wi, men Stan plis. Pa vre? Ok guys, m panse nou wè kiyès ki pi renmen pale anpil. Si nou ta kwaze nou de a sou chemen nou, si w vle fè yon ti konvèzasyon long tan, chwazi Stan. Si w vle l kout, pran Vani. Ann ale pou lòt kesyon yo Vani. Kiyès nan nou de a ki gen plis kè sansib? Kiyès nan nou de a ki gen plis kè sansib? Vani reponn kesyon sa. Reponn kesyon sa. Kesyon sa genlè pèsonèl. E kesyon sa ap ret pèsonèl paske Vani pa vle reponn, men kanmenm timoun, e pou m reponn mwen, pou m reponn espesyalman mwen menm, kòman m pral reponn? Reponn, e mwen a Vani, nou se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman sansib, men nou pa pral chwazi pou n di w kiyès nan nou de a ki pi sansib, ok? Yon pwochèn videyo, wa mande n pou n voye vin avè l pou yon lòt fwa. Yes. Ann ale. Yon lòt fwa, m ap vini ansanm avèk repons lan pou nou, men poko kounya. Poko kounya, ok. Kiyès ki pran plis tan nan douch, lè l antre nan douch la? Guys, kesyon sa, antre nou de a, kiyès ki pran plis tan lè nou antre nan douch? M ap tou reponn, li pa lòt ke Stan, timoun. Men defo Stan. Si w bezwen mwen pa janm sòti nan yon douch, kite m antre a telefòn. Depi m antre a telefòn, 3 zèdtan, w ap jwenn li, w ap jwenn li san manke yon minit. Depi w tande m antre a telefòn, m tou ret anndan. Ou konprann? Se sa k fè kòmsi Vani dèfwa konn, Stan! Stan! Non, kòmsi m rete nan douch, mwen nan telefòn. Kesyon sa a, se pou mwen. Se mwen ki plis rete nan douch. Men Vani rete dèfwa tou. Dèfwa l ap imite. Nou konprann? Li ap imite, men se mwen ki rete plis nan douch. Lòt kesyon, lòt kesyon, lòt kesyon. Lòt kesyon an, kiyès nan nou de a ki pi kalm? Lòt kesyon nan nou de a, kiyès ki pi kalm? Vani reponn kesyon sa. Se mwen reponn yon pakèt kesyon. Kiyès nan nou de a ki pi kalm? Mwen pi kalm. Guys, Vani di w li pi kalm. San kòmantè, li pi kalm. Ann ale. Yon lòt kesyon. N ap pase pi rapid. Ou dakò m pi kalm? Wi, ou pi kalm. Yes. Yeah. Ok. Se pa vre? Ale, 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 ale. Ok. Lòt kesyon an, se Stan k ap poze l. Ok, lòt kesyon an guys, Vani chwazi banm poze l. Kiyès nan nou de an ki plis renmen fè kòlè pi rapid? Vani reponn kesyon sa. Reponn kesyon, reponn kesyon, reponn kesyon. Mwen menm, m pi renmen fache. Vani pi renmen fache, Vani pi renmen fè kòlè timoun. Si w ta renmen Vani fè kòlè, di l yon bagay yon fwa, li pa renmen, di l yon bagay de fwa, di l yon bagay twa fwa, sa w tande a li, boww, li eklate. Antouka timoun, Vani plis renmen fè kòlè, pi fache, fache pi rapid ke Stan. Stan se yon timoun swa. A wi? Ok, lòt kesyon an, se kiyès nan nou de a ki toujou gen âme d'enfant, stil takinan? Anmwey, anmwey, guys! Vani vin avèk yon bèl kesyon. Pou menm ki konn Stan, pou menm ki konn Stan, pou menm ki poko konn Stan, e sa, se yon reyalite m pral di nou timoun. M kwè li pa lòt ke Stan, Stan pi takinan, dèfwa m tankou yon ti bebe tèlman m ap anmègde Vani nan kay lan. Si w tande dèfwa Vani fache avè m, li pa lòt bagay ke lè m ap takinen l. Pa vre Va? E ou menm ou pa takinan tou? Wi, dèfwa. Dèfwa, men kiyès ki plis? Ou menm. Ok guys, Stan pi takinan, m pap ba nou manti timoun, se verite, se verite, ok? Vani gen lòt kesyon? Wi. N ap kontinye avèk kesyon yo guys. Vani, ki kesyon ou gen pou nou la? Kisa w ta renmen moun yo vin konnen de Stan y Vani? Vani ou pa ta lage l konsa, ou pa ta lage l konsa mezanmi pou moun yo pral konn tout bagay sa de nou. Humm, ann ale! Kiyès nan nou 2 a ki pi renmen danse oubyen chante nan kay la lè nou pap fè yon bagay serye? Guys, mwen menm map reponn, apre sa Vani a reponn. Pou renmen danse, Vani pi renmen danse pase m, pou renmen chante, m pi renmen chante ke Vani. M pap ba nou manti timoun, m renmen chante anpil, malgre m pa gen bèl vwa non, men m renmen chante anpil. Si n ta renmen m chante pou nou, nan yon videyo di Stan, lage fon ti chante mwen epi map fon ti chante, men pa kritike m. Pa vre Vani? E ou menm kisa w pi renmen fè nan antre kesyon sa a? Danse. Pi renmen danse. Danse. Vani pi renmen danse. Nan kesyon an, Vani chwazi pi renmen danse. Efektivman, se pi renmen danse. Ok guys. Kit kè l kontan, kit kè l pa kontan, l ap danse, l ap ban m yon ti plezi nan kay la. Ok, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, Vani. Lòt kesyon an ki se kiyès ki pi renmen gade televizyon e lè l ap gade l pou moun pa pale nan tèt li menm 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 menm. Vani, kesyon sa silvouplè reponn li an premye. Stan. Stan pi renmen gad televizyon, men se match li renmen gade. Guys, depi w tande m ap gad match, m pa gen madanm, m pa gen okenn moun bò kote m, met kò w nan yon kwen. Pa rele m nan telefòn, pa nwi m, pa di m vin fè anyen pou ou, m konsantre m nan match. Pa di w pa gen madanm. M pa gen madanm, guys, e wè m gade match, m pa gen madanm, ok? M tou di nou sa, depi w tande Stan ap gade match, li pa gen madanm. Ya. Ann ale, te gen lòt kesyon ankò? On pakèt kesyon jodi a. W ap fè moun yo konn on pakèt bagay de nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale Vani, ba nou kesyon, mete kesyon sou nou. Lòt kesyon an, kiyès ki gen plis batankran nan kay la? Plis, kòman, kòman, plis bagay, kòmsi, bagay, ok. Ou gen sa la, ou pa bezwen l kounya, ou sere l. Men ou p ap janm bezwen l. On bon jou ka leve ou jete l. Be, kesyon sa pa bon non, be. Wi. Ou pa byen di l. E konsa l pwononse wi, be. Sa k bataklan? Non, be, sa di ou mal pwononse. Ale, ale, ale. Fè rapid, be. Fè rapid, cheri. Ok. Lòt kesyon an, kiyès, ou pa konn sa k bataklan? A, fè rapid, cheri. Pil bagay ki nan pale sou yo. Tout se batanklan. Ban m yon non pou m ba li, paske batanklan m konnen rele. Ok, lòt kesyon an, kiyès ki gen plis, kòman m te ka di sa, bebe? Lòt kesyon an ki se kiyès nan nou de a ki gen plis debri nan kay la? Ouh! Lòt kesyon sa, ya. Vani reponn kesyon an, silvouplè, apre sa ma reponn. Stan. Mwen menm. Non, e pa mwen menm. Ok. E pa vre sa. Ok, ou imajine m gen plis bagay pase w m pa bezwen? Ban m kèk bagay m gen. M pa bezwen site non. M ba yon ti kras verite. M ba yon ti kras verite. Men e pa a 100%, guys. Gen anpil bagay ke m pa bezwen vre, men m toujou konsève yo. Apre yon lè, yon li tande m di, bon, m jete sa yo. Ou gen rezon. Sitou gon pakèt bagay travay mwen timoun, m pap ba nou manti, yon pakèt bagay travay, m gen dwa pa menm bezwen yo non, epi m toujou ap fè diskisyon, Vani kot sa, kot sa, kot sa, apre yon semèn, tande m di m jete l. Dènye kesyon an guys, se kiyès nan nou 2 a ki pi cho, ki plis renmen plumen? Dènye kesyon an, Vani vini avèk yon bout kesyon timoun, m pap ba nou manti, l di kiyès ki pi cho? Si n ap gade Stan, n ap gade Vani, nou ka di kiyès ki pi cho? Vani, kiyès ki pi cho? Reponn. Guys, guys, Stan cho anpil, Vani cho anpil, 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 anpil. Guys, mwen pi cho, m pap ba w manti, mwen pi cho, mwen pi cho, mwen cho anpil, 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 anpil. Se yon ti gason depi w, se kòmsi m se yon alimèt avèk gazolin, depi w tande m annik pase epi m pran dife epi Vani ranje kò w, pral gen bagay. Guys, mèsi anpil, nou fini avèk tout kesyon yo, e ou menm ki te enjoy ti videyo sa, pa bliye fè sa ki pi enpòtan, ba l yon like, kòmante, pataje l avèk zanmi w, fanmi w. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou kounya. Epi si w gen yon kesyon ou ta renmen nou vini avè l pou ou, Pa neglije fè l, pa neglije, pa neglije. M konnen nou pral poze yon pakèt kesyon. M konnen fanatik nou yo se yon pakèt ti dezòd yo ye, men n ap reponn tou. Mwen menm m pa gen pwoblèm pou m reponn kèlkeswa kesyon an. E vre, sa m kapab. Mèsi anpil ou menm ki t ap gade ti videyo sa a. A la prochèn pou yon lòt videyo. Bye! Oh, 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 oh. Jan m te toujou konn fè l, zanmi m yo, e blòdè m yo, medam yo. A la prochèn! Bye!